Kanpe la, kanpe la, pa kouri. Ou gen fèy sa a lakay ou? Ou te konnen se yon trezò l ye? Ebyen, depi jodi a, si w genyen l, gade l gwo. Pa egzanp, si w gen yon fanm ki ansent, ki gen tèt fè mal souvan, lè yon moun ansent, li pa ka pran medikaman, ebyen, jis pran fèy lougawou, mete yon ti lwil masketi ladan l, chofe l, lage yon vye ti pousyè bikabonat ladan l, mete l kote tèt fè mal la ap ba w pwoblèm nan. Lòt bagay ou kapab fè ankò, lè w fin manje ou gen asid, ilsè lestomak, kraze yon fèy nan bouch ou. Ou gen pyè nan ren, ou gen pwoblèm espirasyon. Pwoblèm ou fini! 239 410 99 39. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Ya! Dibengo, dibenga.